Oh shit man. Jan m razè la mesye, jan m razè la man, ko baba. Tablèt la pou m plane de tout fason, swa m vann li oubyen m plane. Si m te gen yon blòdè m la, yon bon blòdè m la, tap tèlman bon mwen la mesye nan sans lan la chèf, m santi m pa bon la. M razè depi avan m pa jwenn kòb e sede m gen m pa ka al nan vòlè. Bon m oblije vann li, bèl bagay sa, gade yon bèl bagay m gen tou nèf la bon. M ap oblije poze m la, vle pa vle, fò e vann vann. Fò e vann. Oh. Alon bagay, alon lavi mesye. E lò, e lò, e lò razè. Nan moman sa la e moman pou m ta byen pase sou tablèt mwen, men kounya fò e vann pou m oblije vann li paske m razè. Vant mwen ap mòde m la. Debè siwo! Jan m bezwen w nèg la. Yo! Sa gen nego. Sa gen menm. Monchè monchè m gen pwoblèm. Gade misye fre, sa k pase menm? Ay pa kesyon de fre. Ay pa flannè w ap regle pwoblèm. Nan peyi sa la kounya la baz. Se chita lakay ou reziye w mwen menm m gen pwoblèm la men m di w m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen? On nèg tankou w pa ka di m ou razè. Ou pa ka di m ou pa gen lajan. E razè k ap bat mwen. E kòmsi w te konnen. M gen yon razè k ap touye m la monchè. Sa. De tout fason, fò ta al vann sa mwen. W ap fè tout kou konnen, mete yo nan dlo pou di l sa mwen. M gen kòb pa m ladan papa. Ou pa bezwen pè monchè, ou konnen pou di l li. W ap di l pou 1500 dola. San wete, san mete. Enben pa gen pwoblèm non. Afè m nan men w. M ap vini talè. Pa gen pwoblèm. Ou mèt poze. Pa gen pwoblèm. Bonswa Lady. Kòman w ye? On bras wi m gen la. Tablèt nèf wi cheri, yon tablèt nèf li ye. Oh, jan m te bezwen yon tablèt. Anben ann pale cho, ann pale cho si w bezwen yon tablèt la. Konbyen kòb? Wè yon bagay nèf li ye, ou wè? M wè sa, konbyen kòb? Pou pa konnen e fake m ap ba w la men. Wè, bagay nèf li ye, ou wè? Tout bagay mache ladan l. Ok, konbyen kòb? Ann pale cho, mwen menm e yon rastaman mwen, ban m pri, ban m pri, ou mèt ban m yon pri. M ba w 2000 dola pou li. 2000 dola p ap bon. Konbyen kòb? Kèt. 2000 dola. Men se yon moun ki ban m vann li. M p ap ka ba w li pou pri a. E pou m ta ba w li pou pri a, fò m al kot moun nan avan. Ebyen ok, men ou ka ban mwen l. Non, mwen m di w, e yon moun ki, m pa vle, m konn, ou ka bezwen l. Men m pa vle tonbe nan tèt chaje avèk moun ki ban m vann li an. E fò m ta al kot moun nan avan. 2000 dola wi, m ba ou mesye. M konnen wi, m tande sa w di m nan wi. Sa vle di l plis lajan? Li kapab plis konsa. Ban m adrès ou non, kote mwen ma pote l ba ou. Bon, m rete pi ba la, nan kay anba la. Bò isit la ou rete? Wi. Ebyen kounya e bò isit w ap fè? On bagay m pral fè pi ba la. Ebyen ok. M pral ale, ban m ret, m pral retounen, m pral kot moun nan. Apre, ma vin di w, ma pote l ba ou. Ebyen ok, dakò. Ebyen dakò? Dakò. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Ya. Kèt mesye! Nèg sa yo e nèg ki derespektan mesye. Tablèt la yon bèl tablèt li ye vre. Bon, misye di m 1500. Èske kounye a m ka bay li pou 1500? Fi a di ban m 2000 dola pou li. Monchè, nèg sa yo e nèg derespektan yo ye. Ou wè l di m 1500 dola pou m bay li. Ale wè kounye a m al bay li pou 2000 e se 2000 yo ban li, fi a pa ban m 1500 dola. E se 2000 dola l di m. Jan nèg sa yo derespektan, monchè m prefere pote bagay nèg la remèt li, li menm la al vann li pou kòl paske jan nèg sa yo derespektan, talè la konnen e mwen k vòlò lajan l. Ak pase, ak pase. Monchè, m pa vann li. Apa w tounen avè l? Monchè, ou konnen mwen menm se yon nèg ki respekte tèt mwen. Non, kòman respekte tèt la? M pa vle tonbe nan tèt chaje. Konbyen kòb ou te di m pou m vann li ankò? M di w vann li pou 1500 dola. 1500 dola. Bon, yon demwazèl te ban m 2000 dola pou li. Mwen menm, mwen pa t vle tonbe nan pwoblèm avè w. Mwen di, olye pou m al bay li pou 2000 dola, ou te di m 1500 dola, m pot afè w tounen, talè n a di e mwen ki manje kòb nan. Talè, talè, talè. Sa vle di l ba w 1500 dola. Li ban m 2000 dola, ou te di m 1500. An? Li ba w 2000 dola? Pou mwen, m konnen 1000 dola l ba w wi. 1500, 2000 dola. An l ba w 2000 dola, sa vle di. Ou tounen avè l. Men afè w, frè m, men afè w. Non, monchè, talè, talè. Nèg sòt la se sa k rele evènman an. Nèg sòt la o dènye degre. Se yon bagay m pa ko. Kòman nèg sòt la? Non, monchè. Ou di m 1500 dola. O baba. Yo ban m 2000 dola. Monchè, si m voye w al vann yon bagay pou 1500 dola. Monchè, men afè w, tande papa, e atravè w te bezwen atravè ap bagay ou a. Sa vle di 1500 dola avèk 2000 dola, kiyès ki pi piti? M pa konnen, ou di m 1500, mwen e 2000 yo ban m, mwen m pa ka bay li. 2000 dola pi plis, kounya, bon, w te ka fè 500 dola sou mwen. Monchè, m bay vag, papa. Ou bay vag? Kaka voye. Baba. Abòne avèk chanèl la, konsa chak sa m lage w ap okouran, ou pap bezwen se moun ki di w. One love, mèsi tout fanatik mwen yo.